Granmoun yo toujou di, nan moman bèf la pake a, li toujou ideyal pou tire lèt la, men aprè, ou ka pran anpil kout pat nan lestomak ou. Gang Ti Gabriyèl k ap jere Bouklin ansanm avèk twoup li yo, misye ranfòse ekip la paske l fè konprann l ap batay jouk tèt koulèv la kraze nèt. Anpil kesyon ka poze, kiyès ki tèt koulèv la? Ou konnen l pi byen pase m. M pral ba w detay, bon jan enfòmasyon nan sa k gen pou wè avèk ranfòseman tonton sila fè nan twoup li a, m pral ba w bon jan koze. M di nou, Ti Gabriyèl li menm ki konnen avantaj kòk la se nan zepon l li ye, toutotan bourik la pa ranni, li pa fouti lage l, paske se sa k ap bon pou li. Fò m fè n konprann, misye pa t janm nan mare sosis li avèk mouche Jenèf yo, e nan fim sa k sot jwe la anndan komin Site Solèy, nou konnen aklè, jiskaprezan, moun ki aktè a, li pa lòt ke Ti Gabriyèl ansanm avèk twoup li a. Akoz bout fè ke nou tout konnen an, Jimmy Cherizier, misye pran bal e li atè. Sa bay ti mesye Gabriyèl yo anpil jarèt, yo vin gen anpil estrateji e yo panse yo fò anpil pou yo kapab travay, de ce fait, yo ranfòse twoup la. Men fanatik Haiti Media One, sa k enpòtan pou n konprann, anpil nan nou kapab poze kesyon, kisa ki koz nèg yo ap goumen konsa anndan Site Solèy? Pa bliye m di w, ti mesye Belekou yo, ti mesye Boston yo, yo mete yo ansanm pou yo batay kont ti mesye Bouklin yo. Men se sa m ap di nou, menm jan n tande G9 e alye a, m pa kwè n gen alye ke Ti Gabriyèl. Se yon nèg ki trè konbatan, yon nèg ki konn batay, ki konn teren an byen, e misye, menm jan m toujou di nou sa, eksperyans granmoun nan se nan tèt li l ye, li pa nan bab li. Paske gen anpil moun ki kapab konprann se laj ki bay bab. Ebyen fò m di w sa, si laj te bay bab, ou menm k ap swiv mwen la, laj la pa janm moute, li pa janm desann, lè konsa w ta Pè Nowèl. Fanatik Haiti Media One, gen plizyè koz ki anjandre gè sila anndan komin Site Solèy. Premye bagay la se yon gè pou teritwa. Nou konnen deja, nan moman eleksyon, anpil nèg konn bay gwo mago lajan pou zen pete anndan komin Site Solèy, e lè sa, moun yo ki pa gen okenn sekou, ni bò manman, ni bò papa, pòch yo pa pèmèt yo al rete yon lòt kote, de se fè oblije antre nan koki yo, lè yo viktim, yo viktim, men si Bondye pou yo tou, anyen pa rive yo, Dieu est grand. Men apre sa, si m ta di nou kiyès ki dèyè, ki men kache, ki dèyè zak sila, monchè nou konnen pi byen ke mwen, e mouche Anèl Joseph m toujou pran misye kòm yon egzanp nan fason l t ap pale pou l fè konprann gen anpil nèg la, gwo palto, keseswa nan leta, nan sektè prive, nan opozisyon, ki toujou ap bay gwo lajan lè peyi a frèt, lè gen yon zòn, yon tèritwa ki frèt, ebyen yo toujou fè yon fason pou yo mete l an dife. Gwo kout bal ap pete e gang pa bò isit yo fè w konprann, lè yo fè 2 zè de tan, 45 minit ap tire, a chak fwa yo fè plis tan, yo gen plis kòb ki antre nan pòch yo. Lòt bagay tou fanatik Haiti Media One ki koz gè sa anndan komin Site Solèy, li pa lòt ke ideyoloji. Fò m fè w konprann, ideyoloji mouche Babekyou, li pa menm avèk ideyoloji Ti Gabriyèl. E fò m di nou la tou, jan de aksyon Ti Gabriyèl poze, li moutre aklè li pa nan bò pouvwa. Enhen, e la n pa fò a, ann gade byen. Sonje m te pale avèk nou de yon zafè, yon sant referandòm anndan komin Site Solèy ki te arive boule nan moman yo t ap prepare l pou gen kozri nan nouvèl konstitisyon an. Ebyen lè sa a, li te boule rapyetè. Se youn nan bagay ki fè nèg yo rele Jimmy Cherizier aka Babekyou a te antre anndan Site Solèy, li t al goumen paske Iska pa t kontan sa k te fèt la, li te oblije rele patnè l, yo rele Babekyou pou te antre vin ede l goumen avèk ti mesye Ti Gabriyèl yo. Men n te konn lòt bagay yo deja, piske m sot pale n de tèritwa la. Men fanatik Haiti Media One tou, fò m di nou, pandan nèg sa pran bal la, m ap raple nou, gen yon pwovèb kreyòl ki di, anndan chak fon mal gen yon byen. Pandan Jimmy Cherizier pran bal la, sou paj li ke nou tout konnen sou Facebook ki se Jimmy a bezwen, misye fè yon pakèt pòs. ki gen rapò avèk referandòm ki pral rive la 27 jen k ap vini la. Kote l fè se gè sivil oubyen n ap pran referandòm lan. Menm jan anpil moun te di l, si w pa vle pran bannann lan fri, w ap pran l nan labouyi kanmenm. Ou pa vle l nan labouyi, w ap pran l nan papita. E de se fè, nou wè kòman bannann nan rive sou nou. Anpil moun gentan pran l la. Li peze gaz, gen moun li bay dyare. Nou konnen bagay yo deja. E jan m toujou di la, tout moun ap chache pwòp enterè yo. Men sèt fwa si, mouche Babekyou, li konfime pou yon inyèm fwa pozisyon misye nan zafè politik. Li te gentan moutre aklè moun opozisyon yo, li p ap jwe avè yo, men sèt fwa si la, li moutre aprè bal sa ke l fin pran, li fè yon efò, l kanpe pou l te fè yon foto, pou l voye, konprann kapab di li voye yon bagay ba ti mesye yo, yon mesaj pou l moutre l ap fè efò l kanpe. Men m di n deja, pa bliye kote misye pran bal la. E m mansyone, sa s on bal ki moute, e menm si bal la pa t moute, l ap koze anpil dega nan nivo misye pran bal la. Fanatik Haiti Media One yo, bagay yo anpil, e finalman, n a va arive konprann ki enterè kèk nèg nan Leta genyen nan zafè gang k ap voye kout bal youn sou lòt la. E m di n sa deja, se youn nan bagay ki poko janm ap rezoud toutotan pa gen yon refòm ki fèt anndan Leta. Toutan se ti gwoup sa ki kenbe tèt Leta pou yon 5 an, 10 an ankò, m garanti w zafè kout bal la, bandi k ap federe, ap toujou genyen l. E lè Jenèf t ap kreye, anpil moun te kontan. Men m ap di nou sa Jenèf, ou ka gen moun tou wi, men pa pase ti mesye Gabriyèl yo. Paske ti mesye Gabriyèl sa yo la, yo tèlman pwisan, yo gen nèg ki fè pati de twoup pa yo a ki abiye an fanm, genyen tou m t ap gade nan yon ti bout videyo kote l met yon blouz sou li pou l fè tèt li pase kòm yon doktè e l fè konprann nan antanke alye ti Gabriyèl se operasyon ke l fè li menm ansanm avèk kout kouto. Li pa ba nèg bal, se kenbe w tchake w avèk kout kouto. Èske n byen konprann fanatik Haiti Media One yo? Men sa m ap di, fò m di nou tou fanatik mwen yo, pandan nèg nan leta sa yo la, prensipal aksyon ke y ap poze, se mete gang, tèl kote w pase la w tande se tèl gang k ap jere, fò m di nou, si n pa degaje n leve pye nou pou n ta derasinen gwoup sa la ki kenbe tèt leta, k ap souse l, k ap fè pwofi a chak fwa frè n ak sè n ap tonbe, k ap negosye avèk bandi pou bay trèv, e fò m fè w konprann trèv sa la, li sòti depi nan nimewo 1 chèf anndan Gran Ravin nan ke mwen menm avè w nou konnen deja. Fanatik Haiti Media One yo, kite m raple nou non, malgre nou wè tout deriv sa yo ap fèt nan leta, jiska prezan mwen menm kè m ap sote, poukisa? Paske menm o nivo de opozisyon an la, poko janm ka gen yon nèg ki moutre li koyeran pou l ta kanpe pou pèp la ta di bon, misye m kwè nan li, m ap vote l pou travay ke l fè, n ap rekonpanse l. Poko genyen non, e m di nou sa deja kè m ap sote pou m gade si m pap, si nou pap pran la yon lòt vèsyon. Men fò m di nou tou fanatik Haiti Media One yo, li enpòtan, li enteresan pou moun ki pral pran tèt peyi sa pou l konsène zafè peyi. Men lè w chita nan ti gwoup, lè w chita tou, paske fò n di sa tou, menm lè nèg la prezidan de la repiblik, li gon ti oligachi ki kenbe l, ki di men kote pou fè. Si w pa fè l, monchè m pap ba w manti, 4 an pa w la, li pap dous. 5 an pa w la, li pap dous. 2 zan ou pral fè la, li pap dous. Poukisa? Paske nèg sa yo menm, yo pa gen okenn enterè nan popilasyon ayisyèn nan, men enterè pa yo a se fè lajan, met nan pòch yo, moute avyon, al enjoy nan lòt peyi. Ti Gabriel, li ranfòse twoup li a, e misye fè konprann l ap batay jiskaske tèt koulèv la kraze nèt, men aktyèlman la, se ke koulèv la pran kou, tèt la poko janm pran kou selon sa Ti Gabriel fè konprann e nou te wè aklè ki fòs misye genyen, ki ansanm jarèt ke l te pran, paske nou wè touswit aprè bout fè a, li kouche, ou konprann, l ap pran swen la, l al kay bòkò an, e pa bon pou li, konprann se doktè ki oblije ap konsilte l detanzantan, chak jou, yo oblije gen, misye oblije gen doktè sou li, tèlman ka misye nan moman la, misye grav, men fanatik yo, fò m di nou tou Ti Gabriel li menm, li santi li pral fè bagay yo nan yon lòt fason, li pral anplwaye yon lòt estrateji, e fò m di tou, moral ti mesye Jenèf yo, li vrèman afekte, paske patwon an, li kouche, ou poko konn pou kilè patwon sa li menm l ap leve. Men tout sa nou wè k ap fèt sou rezo yo, ou mèt kwè m, afè y ap di referandòm oubyen gè sivil, y ap pran l jan l vle a, ou mèt kwè m se tankou yon dwoum ki pa gen dlo, epi lè w frape l, li fon skandal. Paske fanatik Haiti Media One, ou mèt kwè m, jan bagay yo pral evolye la, Ti Gabriel vin gen plis jarèt nan bouklin e l gentan mete anpil barikad pou ti mesye Belekou yo, ti mesye. nèg Boston yo pa pile tèritwa pa yo a. E jan misye ap fè l la, li kapab nan jou k ap vini yo la, talè w tande Iska pa anndan Site Solèy ankò, menm jan ti mesye Vilaj de Dye yo ap fè la pou retire Manno anndan Vilaj pou al mete l kote nou tout konnen an, nan Savann Pistach. Bagay yo anpil, bagay yo konplike, se sa fè m toujou di w, ou gen enterè pou w swiv nou sou chanèl Haiti Media One lan, vwa enfòmasyon an, aka Antchoupwèt, e sa ke m la pou m fè pou ou, ankouraje m nan abòne yo, ankouraje m nan kòmantè yo, lage ti kòmantè yo, fè kè m kontan, èske n byen konprann, e lè w fè sa, w ap moutre m aklè ke w renmen travay la, e an menm tan, chanèl la ap avanse nan ba w bon jan enfòmasyon, pa bliye m di w nan yon bat je, m ta renmen rive a 200 000 abòne. Kidonk, travay la se nan men w ke l ye, ankouraje m. Kanta pou mwen, vwa enfòmasyon an, m ap jete m, n ap kwaze nan yon pwochèn videyo, m pral pèmèt ou gen plis detay nan emisyon Louko Dezi a, gen plis presizyon k ap tonbe e ou menm ou pral beni nan gras sa. Ann al tande ki estrateji nèg Gabriel yo ap anplwaye la pou mache sou nèg Jenèf yo. Josue Laskè kòman nou ye mesye? Bon, nou anfòm Louko e m salye depite a epi m salye Josué epi Orlando, Babas k ap fè yon travay serye e nou konnen randevou a depi l rive chak mèkredi fò n vin pale kòman geto a t ap evolye. Kòman geto a ye, wi, wi. Ki sitiyasyon geto a, sa k leve nan geto a, sa k tonbe nan geto a, sa k domaje nan geto a. E ou konnen se konsa li ye, fò n vin bay, fò n vin bay doleyans lan. E nan moman an, nou konnen kòman geto a ap evolye. Trè byen. Laskè, kòman nou ye? Bon, ou konnen nou la, Louko, m salye w Louko, m salye, m salye w Bwawonn, m salye tout moun nèt, m salye tout zanmi, tout fanmi Pawòl Geto, Maten Deba ki nan dyaspora, e m salye tout geto an jeneral. E bon, ou konnen. Sa k gen jodi a mesye nan Pawòl Geto? Bon, jodi a la, gon bagay nou pral fè gran piblik la. Trè byen. Alò gen 2 bagay ki k ap pase nan geto a jodi a la. Gen trèv sou kesyon kidnapin nan plis genyen batay ki kontinye nan Site Solèy epi Bèlè ki toujou ap pran frap. Sa bagay la ye mesye? Bon, men bagay la. Louko, e mèkredi pase nou te pale de sa. Jounen jodi a ke moman de trèv de kidnapin nan, nou wè ke pèp la kontan. Pèp la santi l te fatige a bagay kidnapin nan. Wi. E nou menm nan Pawòl Geto nou menm n al sou teren an pou n pran doleyans lan pou n ka eksplike gran piblik la, moun o nivo entènasyonal yo k pa t konprann ke sa k fèt la la, pa gen anprent o nivo de gouvèneman ladan. S on priz de konsyans. Mesye estime ke yo fè peyi a ditò e Bougòy se youn nan moun ke ki alawotè sa k fèt la, ki t ap pale a Ti Lapli, pale avèk Izo. E epi mesye yo konsyantize tèt yo, yo wè ke bagay la pa bon, yo bay yon moman de trèv. Nou panse ke pi gwo zam yon moun genyen se konsyans. E nou kwè ke si gen yon gouvènman serye tou, se moman ta sipoze gen yon delegasyon nòmalman ale nan katye popilè yo, al nan geto Gran Ravin, al nan geto Vilaj, eseye pale a mesye yo, mande yo sa k koz nou pa ka di mesye yo gen pwoblèm kòb paske yo gen kòb nan men yo. Yo gen lajan. Yo gen lajan nan men yo. Kounye a la, kounye a la, fòk n al chita paske nou t ap tande deklarasyon ke Izo te fè. Izo mande ke pou sosyal, yo vin fè sosyal nan geto yo. Bon, an en mo, depi gen sosyal nan geto yo, gen plasifikasyon k ka fèt tou. Wi, byen si, byen si. E an en mo, lè mesye ap pale de sa, nou menm antanke moun ki otorite yo, m panse ke pa rete gade si mesye yo, konsyans mesye yo repwoche yo pou sa pa fèt. M panse se meyè fason pou n ankadre mesye yo, pou n chita, antre nan geto yo, pou n konnen ki pwoblèm ke genyen, ki koz n ap gen kidnapin nan. Nou swiv, e mwen menm m pale a mesye yo, pa gen okenn moun ki pale avè yo. E jounen jodi a, e m pral di yon lòt bagay wè k fèt. Semèn pase, m tande te gen yon envazyon ki ta pral fèt zòn Fò Mèkredi. Gen anpil moun ki pa konn sa. Nou menm nan Pawòl Geto, nou pral pale, nou pral di yon bagay. Gen yon bagay ke ki pase anndan Vilaj e gon mezantant ant Manno e Izo. E Izo, wi. Gon mezantant. Wi. E daprè sa k pale ke yon sèl wayòm banm gen 2 wa. Non, li toujou difisil, sitou nan geto a. Wi. E sa fè w ap wè te semèn pase zòn Kafou Fèy te souke. Mesye yo te deside yo t ap retire Manno anba, yo ta pral plase l Fò Mèkredi kote Ti Je te ye a. A bon? Yo ta pral bay Manno teritwa pa l? Teritwa pa l pou l dirije. Men ou konnen ke zòn Kafou Fèy, zòn sa a gen anpil polisye. E mesye yo riposte, yo pa asepte ke pou yo plase moun, ki koz ke mouvman an avòte. Men mouvman sa, se sa li ye. Se te retire Manno Vilaj de Dye, al plase l Fò Mèkredi. Lè y al plase, anfèt, yon kòmandan oubyen yon sòlda nan yon teritwa, Kòman sa fèt? Èske yo lwe kay pou li oubyen li gen, li tou desann avèk ekip bandi l, zam li, epi li tou kanpe la kòm chèf? Bon, alèz ki lwe kay? Nèg yo gen zam nan men yo gen sòlda. Yo parèt nan zòn nan, epi yo etabli yo. Yo pran kay? Yo pran kay, epi yo moute a tout jwè yo. Pa gen okenn nèg k ap fè yon deplasman pou l pa gen ekip li non. Donk se konsa, se konsa y ap plase moun nan nan zòn nan? Yo plase moun nan nan zòn nan. E pandan yo plase l la tou, yo pa egare non. M toujou di ke isi kounye a nou, m p ap di nèg sa yo vòlè. Nèg yo e mafya yo ye. Mafya yo ye, trè byen. Anvan ou wè yo al poze pyon yon kote, konnen yo gentan gen atitid teren an. Yo konn a ki moun pou yo pale, ki moun ki pou ba yo pasaj. E yon fwa ke yo fin, yo fin enplante yo, enplante yo, epi yo la, yo la nèt. Yo la, yo la nèt. Ou pa ka, ou pa ka limoje yo. Epi nan zòn nan. Ou pa ka limoje yo. Ok. Bon, kounye a, bon, sa vin pase mal paske gen popilasyon genlè te riposte. Ok. Yo di yo pa pral nan bagay konsa ankò. Yo pa pral nan bagay konsa ankò. Epi. Sa te manke rive Kafou tou. Wi. Ou sonje sa te manke rive Kafou. E alepòk, e sa te manke rive Kafou, lè sa jeneral ki te vini an, yo te rele misye Chalè. Chalè, enhen. Lè sa ke popilasyon an revòlte. Popilasyon ak lapolis, donk, dechouke yo menm kote. Dechouke yo, enben se menm bagay sa. Trè byen. Bon, an de mo, men mesye yo pa sou dezòd, n ap wè mesye yo bay bon moman trèv. E nou konstate ke popilasyon an. Men pou yo pa bay trèv la bon 4 mwa, mezanmi. Enben, fòk mesye yo jwenn yon delegasyon, moun ki vin pale avè yo. An patan, mesye yo moun yo ye. Tèt chaje. M pa vle kòmsi moun chita yo di, a, m pa pral kot nèg sa yo. Non, mesye yo moun yo ye. Malgre tout sa k ap fèt ki pa bon, mesye yo tande. Si yo ka rezone, yo di, bon, yo sispèk sa peyi a fè a pa bon. Jounen jodi a, y ap bay yon trèv. M panse si gen yon dyalòg, trèv la ka kontinye. E m pral ba w yon egzanp trè klè. M pral ba w yon egzanp trè klè. Jounen jodi a, gen anpil moun ki pa konn sa. Gen yon lekòl pwofesyonèl k ap konstwi anndan Maya. Maya se nan Site Solèy? Maya, non, Maya se Dèlma 6. Dèlma 6. De Dèlma 6 a 8, a 10, a Dèlma 4, Dèlma 2, se yon sèl koneksyon. Ok. E nou konnen, ba Dèlma sa nan gè a menm mesye Maya yo avèk Bèlè. Wi, wi. Gon pak ki siyen, lè m pale pak ki siyen, yon pak de lapè. Ah bon? Yon pak de lapè. Sou lekòl Maya? Sou lekòl pwofesyonèl la. Ok. Ou konn sa 2 kan k ap goumen yo estime? Ok. Lekòl sa a, lè l fèt, li fèt e pou zòn nan. L ap bon pou pitit zòn nan. Pandan y ap fè gè a la, ou konn ki pak ke yo siyen? Nan perimèt sa a, nan Maya la, e nan kote lekòl pwofesyonèl ap fèt la, nan yon zòn yo rele nan Dawome. Ok. Yon bal pa sipoze tire la. Donk bal pa gen dwa tire nan perimèt sa a. Non, nan perimèt sa a. Yo antann yo sou sa deja. Lè 2 bò, lè 2 gwoup k ap fè gè yo. Ok. Yo chita, yo diskite, y ap fè gè yo wi, men nan zòn kote lekòl pwofesyonèl ap fèt la a, pa dwe gen yon bal ke k tire. Pa dwe gen yon nèg ki vin ak yon zam ki prete l sou lòt andwa la. Depi yo nan perimèt la, w ap wè tout zam yo anba. E lekòl la la, lekòl pwofesyonèl ap konstwi nòmalman la. M pa bezwen konnen ke ki, si te gen ranson k bay a ranson k pa bay. Se lapè ke n ap chèche. Menm si ke lapè, si gen lapè, se kòb yo bay pou te gen lapè, sa pa regade m, se lapè ke n bezwen. E ojis m ta di bon, si mesye sa yo ka fè lapè konsa, m panse si gen otorite, si se achte n ka achte lapè a nan men mesye pou pitit geto a sispann mouri, mesye gouvèneman an achte lapè a nan men mesye yo. Paske nan moman la m ka di w lekòl la, pwofesyonèl la ap konstwi nòmalman e pa gon moun ke k mouri nan perimèt la, pa gon bal ke k tire, tout enjenyè, tout bòs k ap travay, tout an konfyans, moun pa penetre nan perimèt sa avèk zam. M panse se yon bèl egzanp e la m ap montre w Louko, ka gen lapè, ka gen lapè. Si nèg yo vle. Si nèg yo vle. Si nèg yo chita pou yo antann yo nan fòm sa pou lekòl la fèt pou pa gen tire, m panse ka gen lapè nan geto a. Mesye, sa k ap pase Site Solèy ant Ti Gabriel avèk Iska, sa k ap pase? Bon, e. Paske. M ap pale, bon. Pou Ti Gabriel avèk Iska. Sa k ap pase? Bon, monchè, gè sa se yon gè de teritwa ke l ye. Pase e. Men poukisa chak lè bagay la kanpe, epi apre sa yon grenn maten l rekòmanse? Èske gen yon men dèyè bagay la? E sa m ta pral di w wi. E pa yon men non. Gen plizyè men ladan. Gen plizyè men ladan. Pase nou wè gen moun ki anndan peyi a, mo lapè a pa egziste pou yo. Donk se pa Ti Gabriel sèlman? Non, non. Ti Gabriel se ekran an. Ekran an. Men gen moun ki kanpe e sa an background k ap jwe match la. E yo k FIFA a. Yo fè chanpyona a lè yo vle. Ann serye. Yon peyi t ap pran yon kriz kidnapin. Pandan de twa mesye met tèt yo ansanm, yo vle bay popilasyon an repo. Menm semèn repo a, epi yon lòt gè rekòmanse nan yon lòt zòn e ki pa t gen anyen. Site Solèy alepòk pa t gen anyen, pa t gen gè, pa t gen anyen. Men jounen jodi a, avanyè la a, moun Bwa Nèf, moun Douya, ou pa ka pase. Zòn nan kadre, moun ap pran bal, pitit, yon timoun gen 15 an mouri. Sa k ap pase la a? Timoun gen 15 an. Nan wikenn nan la wi? Nan wikenn nan la a, 15 an mouri, fi ansent pran bal. Sa vle di ke bagay la terib anba nan Site Solèy. Bon, m gen enpresyon moun Bouklin pa ka sipòte ankò. Ok. Tèlman bagay la rèd pou yo anba a. Pou kesyon teritwa. Pou se teritwa a. An fen de kont, e pou teritwa a ankò. M ta renmen ke 2 moun sa yo, m mande yo poukisa ke y ap goumen. Paske lè w rete w ap gade, gade moun k ap goumen an. Ekip Gabriel la Brown solid anpil wi. M konnen l gen anpil gason. Mon frè, lòt jou la m ap soti sou plaj. Ou wè. Nèg yo pa konn si se mwen. Mwen se yon pikòp. Le pli souvan lè m ap soti epi m pase pa wout 9 epi m al tonbe Ipawè. Nou pase bò Ipawè epi wout 9. Mon frè, depi m rive devan ti komisarya a, m wè nenpòt 7 nèg men longè manch long nèg yo. On bagay mal sou Louko. A poko janm pwoblèm. Jou te wè e nèg yo t ale e se te jou pou l al avèk Babekyou a. Lè n avanse pi devan, nèg yo mete yon machin ki bare wout la. Dèyè machin nan, se gade m gade voye je m wè nèg k ap soti dèyè machin nan. Prè de 20 nèg, tout nèg a manch long nèt. Jounen jodi a, pou son. Gon nèg pa abiye, gon nèg m wè k abiye avèk an fi, avèk koulè woz epi boul gogo sou bagay la, epi li gon vye perik nan tèt li. Mon frè, nèg sa gon bagay nan men l kòm manch. Mwen la mwen kòm zòn nan yo potko rive nan zòn nan, monchè m te gentan lage avèk ekip mwen. Èske w konnen ke apre inèdtan, dezèdtan, machin ki te dèyè m nan, nèg yo krible sa avèk bal? Louko. Ekip Gabriel la solid anpil. Louko, m pral Nèg yo rèd. Gon bagay m pral di w Louko.